Mwen se avoka Ruth Jean. Mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Yon moun ki ranpli pou azil kapab elijib pou l aplike pou kat travay apre 150 jou. E apre 180 jou, li ka elijib pou l apwouve pou kat travay la. Men si moun sa fè ou pran reta nan dosye yo, moun sa gen dwa pa elijib paske imigrasyon ap sispann konte jou yo depi moun nan koz yon reta nan dosye yo. Kèk egzanp de kòman yon moun ka koz yon reta nan dosye yo. Si moun nan mande pou yo transfere dosye yo yon lòt kote, sa ka yon egzanp de koz yon reta nan dosye yo. Si moun nan mande yon jij pou transfere dosye l yon lòt kote, sa ka koz yon reta nan dosye yo. Si moun nan mande pou yo chanje dat entèvyou yo, sa ka koz yon reta nan dosye yo. Si moun nan te sipoze vin avèk yon entèprèt e li pa vin avèk yon entèprèt, nòmalman sa ka koz yon reta nan dosye yo. Depi se moun nan ki ranpli azil lan ki koz reta nan dosye a, imigrasyon deside ke li pap konte jou yo e menm si gen 150 jou apre moun sa ranpli pou azil li, moun sa gen dwa pa elijib pou li aplike pou azil, pou li aplike pou kat travay. Sa pa vle di ke moun nan pap janm elijib, men fòk li tann apre tan fin pase ke imigrasyon egzije pou yo pran. Si nou gen kesyon sou sa, oubyen lòt kesyon, ou si nou ta renmen konsilte biwo a, nou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.